Moun Savanouzen. Savanouzen. Savalouzyen, Savalousyèn, bonswa! Bonswa! Kòman nou ye? M te di nou. M te di nou, depi m chèf nan bouk la, m te chanje zòn nan, pa vre? Ebyen, m vini la avèk yon ekip mèsenè, m vini ba nou. E pa mèsenè, se misyonè. Ah bon, depi w fin pale. Misyonè! Ok? Men yo la, yo tout koulè, yo jòn, yo vè. Nou pa t konn wè moun sa yo, men yo, nou pral tande sa yo vle di nou. Yo vin bay èd. Nou bezwen lekòl, nou bezwen wout. Lekòl yo bezwen, lekòl yo, elèv yo bezwen kantin. Ok, ok, ok. Silans, silans, silans pou n ka tande yo. Pale avè pèp la. Muy buenas tardes. Bonswa. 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 ¿Cómo es? Bien. Ok. Nosotros somos un grupo de misioneros. Ke yo menm yo se yon gwoup de misyonè. Ok. Mwen di sa deja kò. Non, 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 non. Ah, e yo k pale, e yo, ki yo pale. Gracias. Nos han mandado a este lugar, a donde usted. Yo voye yo nan zòn sa kote w. Yo voye nan zòn sa kote nou. Queremos hacer un poco de ayuda para todo en el sector. Yo vle fè yon èd avèk tout moun ki nan. Silans, silans. Fèmen fèy bèk nou. Estamos dispuestos a ayudarlo con un 70%. Yo prè pou yo ede nou avèk 70 pousan. Yo prè pou yo ede nou avèk 70 pousan. Nosotros queremos ayudarlo más con el estudio. Yo vle ede nou plis avèk etid la. Yo vle ede nou plis avèk etid yo. M pa bezwen etid, manje m bezwen. Manje m bezwen. Silans! Entonces nos han mandado a este lugar y sí queremos ayudarlo. Ebyen yo voye yo nan zòn sa, wi yo vle ede nou. Yo voye nan zòn nan pou yo ede nou. Yo pa pale de manje non. Él es mi compañero. Li se konpanyòn. Konpanyòn. Como ya le dice mi compañera, vinimos a ayudar a estos niños en educación, salud y... Silans, silans, silans. E tankou jan konpanyòn lan di nou an deja, li vini pou l ede timoun yo avèk edikasyon an. Ok, edikasyon sèlman pou. El jovencito acá que nos ha ayudado a traducir, nos gustaría ayudarlo a él. Egzanp, tankou mwen menm k ap ede yo tradui. Tout sa. Nos gustaría poderlo llevar a la institución a la cual nosotros pertenecemos. Li di konsa ke li ta renmen. Pale cho, pale cho! Li ta renmen ale avè m, avèk, nan enstitisyon an, kote yo menm yo vini an. Pa gen sa pyès, sa pa pase, sa pa pase konsa. Sa pa ka pase konsa. Non, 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 sa pa ka pase konsa. Ou fin pale ou menm, mwen granmoun nan babouye. ka fèt nan kanton an. Oh, sa pa ka fèt. Nan kanton sa, sa pa ka fèt. Oh! Konpè, apa w ap mache, w ap pale pou kont ou? Konpè, e pa fou m fou non, lè w tande m ap pale a. E konnen w pa konn sa k ap pase nan kanton an? Sa k ap pase konsa, mon konpè? Enben, konpè, ou pa nan kanton an pou w wè sa k ap pase nan kanton an? Kisa, mon konpè? Ah, ah! Enben, ou pa moun isi? Ou pa konnen se Kasayòl ki chèf tout bagay isi a? Konpè, piga moun kanton an fè w fou non, konpè! Ah, sa se fou! Sa se fou! Men gade depi 17 ane, m gen 17 ane, m fini lekòl, m pa ka jwenn yon pwofesè, m pa ka vwayaje non. Ou pa tande pitit li pral vwayaje tou? Kisa, konpè? Apre fin chèf la, li pral vwayaje. Konpè! Se sou jandam la l ap pase. Nou, gade, nou pral mobilize wi deyò. Sa pa ka fèt! Non, sa pa ka fèt! Sa pa ka fèt, konpè! Konpè, gade, mete avè m, anpi n al chache lòt moun yo. Ou fin pran chèf nan peyi a la, lè fini ankò pou pitit ou vwayaje pou l al etidye laba a. Se sa nèt, konpè! Mwen mazora, gade, konpè! Sa pa fèt nan kanton an. Enben, konpè, gade, jan w wè m di w la wi. Enben, ann ale, konpè, paske nou pral mobilize moun yo. Dakò. Nou lwen lakay nou la, w ap pede fè m pran kout pikan zaka. Ou menm ou genlè pa konn pike. Lè fini tou, li lè pou matant ou ka achte yon sandal met nan pye w wi, dat l ap plase. Yo, men ou sonje m di w pa ouvè dan w nan bagay matant mwen. Pou byen mwen ye. Pa ouvè dan w nan bagay matant mwen. Pou byen mwen ye zaka, pou byen mwen ye. Pou byen mwen ye, pa ouvè dan w nan bagay matant mwen m di w. M pa wè kokoye la non zaka. A pa kokoye a, a pa kokoye a. Ann ale. M ap bwè dlo yo. Ou di e pou tonton w. E ou k ap moute, wi, e ou k ap moute. Bon pou tonton w e mwen k ap moute. Bon, m di w k ap moute. Ou sonje lè w te di m bannann nan e pou tonton w lan. Enben sa s on tonton lwenten wi, li pa konnen m men s on tonton lwen lwen lwen. Li pa di nou konnen nou menm e frè ki t ap vire sou mwen. Li pa, w al kot matant mwen. Li pa al kot matant mwen. M di w tonton m nan pa konnen w. Al kot matant nou, n al pot plent. Al moute. Pa fè bri non. Nan bay tonton mwen ye wi zaka. Menm kisa, menm kisa, tonton m l ap dakò pou nou gaspiye l, l ap dakò pou nou gaspiye l, ann ale. E vre wi. Ou konnen moun sa yo sikonsi yo di. Tonton m sa tèlman di, e poutèt sa m vin an kachèt wi. Oh kokoye yo ti grenn. Ou mèt moute wi Dodo, ou mèt moute wi. M ap veye pou ou. Lè w tounen ankò, lè w tounen ankò ou k pou moute. La la dezyèm fwa m ap moute monchè. Ban m ti bouda. E pye m ki glise sa k fè m pa moute. M gentan wè sa. Ou konnen yo. Moute anlè nèt. M ap pran gwo. Nou pa gen manchèt n ap kase yo a wòch. Kèt mesye, ti pwa yo fin boule nèt. Depi maten m ap sakle la, fò m rive lakay la wi. M ap pase nan jaden anlè a anvan m gen m al bay bèt yo. Chanje bèt yo. Wè sa madanm kite mwen, waw. Jodi a solèy la, solèy la pi cho. La pi cho. Pa kite anyen la. Eh! Tande yon bri biza nan jaden an la. Kèk malfrendeng wi. Ta sanble 2 oubyen 3 yo tande y ap pale. M ap koupe tèt li sou fil pa. Ou pa gen manchèt n ap kase yo a wòch. Ey, ti vòlè! Kanpe la! Ki kaka, ki kaka sa? Bonswa toutou Zaka. Pitit pa, frè papa oubyen frè manman w? Frè manman w, frè, fout yo atè. Bann vòlè, e zafè m pa janm jwenn kokoye nan kokoye a. M veye kokoye, fout yo atè! Zaka k mennen m. M pral moutre w yon bagay. Zaka mennen w. W ap keyi m? W ap keyi m? Ou dwe konnen si m tonbe la. Fout yo atè! Dat m ap vòlè kokoye nan zòn nan la, m pa janm ka jwenn kokoye. Fout yo atè! Zaka! M ap moute pou w wi. Talè m ap desann tèt mwen, m ap pran san m. Pran san w desann. M fè ti bak toujou non. Pran san w desann! M ap tann. Ou wè depi aprè sa. Bann vòlè. M pa ka gen okenn kokoye nan zòn nan. M pa t ap M pa ka gen okenn kokoye. Dè nich bèt mwen ye. Sa se byen papa w mouri kite pou ou. Dè nich bèt mwen ye. Sa se men, sa se byen papa w mouri kite pou ou. M ap tann ou. Lòt ti vakabon ou pral ban mwen. Ou pral ban m vakabon. Mwen pral dèyè l pou ou. Desann. Wi. Ekate m, ekate m, fè m desann. M p ap kouri. M pa nan rans avè w. M p ap kouri. Ti malfrendeng. Ou se yon bon toto. Ti, m pa frè manman w, m pa frè papa w. Ti malfrendeng. Tout kokoye m gen nan zòn nan la, se koupe l. Fout desann non, m gen. Ann al bò lòt ti vakabon. M ap fout mare nou, m ap mennen nou nan kazèn nan. Wi mare m pito pa koupe tèt mwen. M ap tou mennen w bay Kasawòl. E Kasawòl ki chèf zòn nan, m ap tou mennen w bay Kasawòl. Wi mennen m bay li pa koupe tèt mwen. Desann. Rele abitan m avan. Malfrendeng desann. Rele, rele abitan Mavoukou petèt mwen. Fout pye w atè. Ay! Non! Ann ale, w ap ban m lòt ti vagabon an. Woy! Yo pran m de kokoye! Fèmen dan w. Ann ale. Ou gen pou al ban m lòt vagabon parèy ou. Fèmen dan w. M ap mennen w bay, m ap mennen w bay Kasayòl, mwen pou l ban m tout kokoye m pèdi. Tout kokoye m ap ban m kokoye m pèdi a. Wi, m ap ba w tout. M ap ba w tout, tout, tout. Wi, matant mwen gen, papa m gen, tout fanmi m gen. Vòlò. Wowo! Awo! Kote w bay la gason mwen? Vin anndan yon ti dlo pou manman w non gason mwen. Sa di nou koumanse pran bon sant wi pitan. Men kòp manje a. E men e dlo a konpè. Fò l de lavan wi gason. E ou di m kòmanse pran bon sant. Wi. E sa m avè w menm a papa w menm moun nou ye. Tout sa m di nou nou vire l nan sans pa nou. A m ap vini m pral dèyè dlo a. Al dèyè ti dlo a mwen gason. Ou pale tout lang pitit mwen e pa bon sant nou pran. Ayè tanto la w e lantranje w prale wi al dèyè dlo a pou manman w cheri. Lè n vini na koze. Ale pitan wi. Ale gason manman. M pa manyen a Sidney, m pa plase Sidney. Zanmi kamarad sou Mwen fè manje, mwen fè manje ta ou menm. A vre? Gade, gade lè, gade lè, ou pa ka gen mari non. Gade lè ou fè manje. Ou konn kisa w di lè w sot nan lari a konpè? Kouman w ye madanm? Jan w te fè nwit la. Maten w te pati a fal ou vid konpè? Non, non. Dat m avè w nan kay sa pou m ta lè kòman w ye madanm, kòman w ye cheri, kòman w ye doudou. M pral pati. Men kounya kote m pral tonbe la konpè? Abitye avè w di ya, hein? A ti pit gason. A ti gason manman. Kòman w ye la pit gason? Byen, ou menm kòman w pase jounen pa w? Pit gason, pit gason, pit gason, pit gason m pe travay wi. Mwen fè pitit mwen byen travay gason. Ou fè pitit ou byen travay? Wi. Mwen byen fè travay. Kouman w fè l byen travay la konpè? Esplike m non gason kouman w fè l byen travay la. E pa mwen k bay lajan nan kay la pou fè tout sa pou fè. Kiyès ki bouyi pou ou? Manman m. Kiyès ki lave pou ou? Manman m. Kiyès ki ba w plis levikasyon pou w goumen ankò nan bouk la pou w aprann tout 7 lang sa yo? Manman m ak papa m. Ok, kiyès ki bay manman w lajan? Papa m. Kiyès k al mache de pòt an pòt, fè moun voye krache nan je yo, ou pot kòb la bay manman w? Papa m. Ah. E tande. Kite, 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 kite. Kite kisa konpè? Sa m pral kite a konpè? Pi kounya pitit la lòt semèn nan la, pitit la se yon bous yo pral ba li. Oh wi m tande sa konpè. E sa m t ap di w la wi. Nou met travay kounya lòt semèn nan pou yo ba nou valiz. E sa l ap di bay bay valiz. Ebyen si yo ba w ti bous, ti bous la p ap kenbe anpil bagay. Kounya se yon valiz yo ba w. Ou toujou ba yo ou menm yon lòt fason. Tèt anba. Tèt anba. Tèt anba. Pa kache de di w, tande, ou menm pa kache de di w. Lè w kòmanse rive nan laj, ou kòmanse gen kèk 40 an, fò w gen yon sak ak yon malèt nan men w. Isi a se mwen ki ta dwe kòmande. Pliske Kasawòl wè m pa konn pale fransè, li pase anba anba, yo ba l dirije isi a. Men yon dezyèm fwa sa p ap pase ankò. E kòman fè pitit Kasawòl yo chwazi pou al etidye aletranje? Wi anperè, sa w di an e pa manti. Kijan fè e pitit Kasayòl yo menm li chwazi pou al etidye aletranje? Pitit ou al lekòl, pitit mwen al lekòl, pitit li al, kòman sa fè fèt? Non, m dakò avè w, m pa dakò sa y ap fè an, m dakò avè w, sa w di an e sa. Anperè, m dakò avè w 100%. Sa pa ka pase nan zòn nan. Si sa, si yo fin bay yon moun, an palan de Kasayòl la, chèf seksyon an sou ou la a, Pou kounye a yo pral chwazi pitit Kasayòl pou yo fè pati pou al etidye nan peyi etranje, sa vle di pitit nou yo menm, yo pa moun. Ebyen Anperè, ou konnen tout desizyon nou pran, kit li byen, kit li mal, mwen avè nou. Ebyen Anperè ou konn sa k gen la, an afè pa konn dòmi. Ou wè tan pou sa pase konsa, si w pa kapab, m ap tiye timoun nan mwen menm.